Tout konsiltan nou yo, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a, nou ap fè yon sesyon pou nou kapab eksplike nou kisa ki yon fasyal, kisa ki yon demonstrasyon pwodui, e sa kapab ede w tou lè w aprann li, li kapab ede w pou w kapab vann pwodui yo e pi fasil e pi rapid epi vann plis pwodui pandan mwa. Kisa ki yon sesyon fasyal? Nou pral gade ansanm avèk nou, n ap fè l, m kapab di pratik la pou nou kapab konprann kisa ke li ye vrèman, se pa yon bagay ki difisil, se jis w ap aprann moun yo kijan pou yo aplike pwodui yo, kijan pou yo eksperimante pwodui yo. Se ide a sa. Ann ale la, pa egzanp, lòt bagay m ap di nou ki vrèman enpòtan nan sesyon fasyal yo, premyeman, se m kapab di imaj la. Imaj la vrèman enpòtan. Ou pa kapab al fè yon demonstrasyon pou yon moun pou w parèt nenpòt kijan. Pa egzanp, antanke konsiltan, inifòm nou se nwa e blan, men m jis abiye konsa pou nou kapab gen yon ide. Ou kapab abiye fason e koulè ke ou vle tou, men toutfwa ke sa pa deranje, toutfwa ke ou abiye an pwofesyonèl nòmalman, paske lè ke ou se yon konsiltan, se tankou se yon metye ke l ye, se yon pozisyon ke l ye, paske ou se yon konsiltan, ou la pou ede kliyan sa jwenn pwodui ki ap bon pou li egzakteman, ki ap ede l nan fason ke li menm li kapab e a fason pwoblèm ke l genyen. La, nou ekspoze tout pwodui skincare yo ke nou gen la. Se pa tout, men m kapab di sa ki esansyèl nan kesyon demonstrasyon pwodui yo, nan kesyon fasyal yo. Pa egzanp, jodi a la nou genyen 3 moun diferan, nan 3 laj diferan, e nou fè l konsa pou kapab konprann kijan ki ide. Pa egzanp, tout ekspozisyon pwodui sa yo nou wè la, lè nou fè l pou yon moun, n ap kapab vann plis. Ann ale, pa egzanp, nou genyen 7 pwodui sa ki rele Thyme Rose la, Mercury Thyme Rose la, yon timoun de 16 an kapab kòmanse itilize li. Toutalè nou pral moutre nou kijan nou kapab aplike l. Sa vle di si w gen timoun 16 an ki nan laj sa, 18 an, 20 an, se 7 pwodui sa ki rekòmande pou li. E li genyen 2 sèt diferan ladan. Li genyen pou moun po nòmal e li gen pou moun m kapab di po gra. E lè n ap gade la n ap wè toulède menm jan. Men ki fason n ap kapab diferansye 7 pwodui sa pou ni moun po nòmal ni pou moun po gra. Lè nou vire pa dèyè l, n ap wè ke atravè 2 bar sa yo n ap kapab idantifye. Ba mov la se pou moun po gra, moun ki gen po gra, lwil, sa se ba mov la, e ba woz la, nan tout pwodui skincare Mary Kay yo n ap toujou kapab idantifye l konsa. E ba woz la se pou moun po nòmal, po sèk. Sa vle di nan 7 sa yon timoun 16 an kapab kòmanse itilize li. Sa vle di la nou pral montre w kijan ke moun nan kapab aplike l. Menm jan tou, n ap kapab idantifye 7 Thyme Rose nou an tou menm fason an. Pou po sèk e pou po gra, se menm fason an. Lè yon moun gen po gra, se liy mov la n ap use pou li. E lè moun nan gen po sèk, se sa ki gen ba woz la. La tou, lè n ap bezwen pwodui, n ap bezwen tout sa ke n ap bezwen la sou tab la la pou nou fè fasyal la. Nou ap bezwen, m kapab di, papye sa yo rele l Perfil, e n ap jwenn li nan seksyon 2, lè ke n ap òdè pwodui yo. Perfil sa li menm, poukisa l la? Se tankou se yon konsiltasyon. Pa egzanp, si w ap fè fasyal la, ou pa konn pwodui yo trè byen, moun nan li menm l ap ranpli l e moun nan ap di tout pwoblèm ke l genyen nan kesyon sa yo, e perfil la poze l la, epi otomatikman moun nan fin ranpli l, epi la a, lè w leve l, lè w pase lòt paj la, l ap di w men ki pwodui moun sa li menm li bezwen nan vizaj li. Si vrèman ou pako abil nan pwodui yo, sa ap ede w vrèman. Se vrèman enpòtan nan sesyon fasyal yo, n ap bezwen miwa e n ap bezwen ti bòl sa yo vrèman pou dlo e tou sa sou tab la, tou sa yo n ap bezwen yo. Ann pran pa egzanp yon moun ki gen akne nan vizaj li se 7 pwodui sa, yon moun ki gen 16 an se 7 pwodui sa, yon moun de 25 an a 45 an se 7 pwodui Thyme Rose la. Nou nan sesyon fasyal yo tou nou renmen itilize mas chabon an, li menm ki la ki ede moun nan retire lwil nan vizaj moun nan, ede moun nan avèk kesyon akne. N ap bezwen tou 7 men sa tou, satin hands lan, li menm ki vrèman enpòtan anvan moun nan itilize pwodui yo nan vizaj li, fòk moun nan lave men l dabò. N ap bezwen 7 pou bouch la tou, n ap bezwen koton tou, e tou n ap bezwen ki vrèman enpòtan, n ap bezwen, m kapab di ti riban sa yo pou vizaj moun nan. pou si moun nan gen cheve, pou moun nan, pou cheve l pa sal. N ap bezwen sa yo tou nan kesyon fasyal la tou. Pa egzanp, sa se yon gam pwodui pou gason MK Men nan tou. Sa vle di nou ekspoze tout sa yo la. E sèt pwodui sa se pwodui anti-aj la, yon moun de 45 an ou plis kapab itilize. Sa pral depan ki moun vrèman ou genyen, e m kapab di anfas ou, men ke m kapab di konsèy ke m ap ba nou, si anvan ke w al fè fasyal la, tout pwodui sa yo m gen la yo, ou menm ou pa genyen yo, ou fèk kòmanse pral fè yon demonstrasyon pou yon moun, m kapab di w telechaje app ki rele Skin Analyzer a, l ap ede ou, w ap voye l bay kliyan, kliyan an, li menm l ap analize figi l, epi egzakteman, m kapab di app la ap di moun nan ki pwodui vrèman li bezwen pou figi l. Sa vrèman enpòtan. La nou pral fè tout demonstrasyon yo pou ou. E anplis w ap bezwen tisi sa ki se tisi m kapab di se li tankou yon waps, men li pa waps, li vann nan Meriken m kwè 2 dola oubyen 4 dola. Li pa waps, se lè pa egzanp moun nan fin use pwodui a nan figi l, moun nan pa bezwen al nan douch, e sa k fè nou bezwen ti bòl sa yo. Moun nan li menm otomatikman moun nan mouye l ladan, epi moun nan li menm li rense figi l, li retire tout pwodui yo ladan. E anplis, sèt sa li menm nan kesyon demonstrasyon yo, ou pa kapab bay yon moun itilize l tou, paske otomatikman moun nan itilize l, li fè yon travay, m kapab di alenstan, moun nan wè rezilta alenstan, paske moun ki bezwen pou figi yo klè, moun ki bezwen pou yon bèl koulè, se exfoliant sa ki rele microdermabrasion nan, se yon sèt ki vrèman bon, ki ouvri tout pò nan figi an, retire tout selil mòt nan figi moun nan, e anplis li gen yon lòt pwodui ki la li menm pou l minimize tout pò yo nan vizaj moun nan. Sa vle di se pwodui sa yo, e anplis nou pa kapab pa genyen sèt pwodui sa yo, m kapab di sèt pwodui ke Miss Marquise di li itilize, e mwen menm tou se youn nan pwodui m itilize, nou pa kapab bliye sewòm, e m kapab di sewòm C plus E a, e nou pa kapab bliye lwil flamingo sa mezanmi ki ba nou bèl koulè, ki la ki retire tach nan vizaj moun nan. Sa vle di lè w konbine tout pwodui sa yo ki la, lè w ap fè yon demonstrasyon pou yon moun, sa pral depan ki laj moun nan, ki nesesite moun nan gen. Nou pral wè ansanm avèk nou e trè trè rapid kòman nou pral aplike pwodui yo nan vizaj chak moun. Chak moun gen yon ka diferan la. Nou genyen yon jèn ki pral itilize 7 pwodui 16 an an o plis la. Nou genyen yon bèl madam la ki pral use pwodui de 45 an o plis la. E nou gen yon lòt bèl madam la ankò ki pral itilize pwodui de 25 an a 45 an. Sa vle di nou pral kòmanse ansanm avèk nou. E sa se 7 MK men nan tou. Sa pral depan, men pou jodi an, se 7 sa yo ke nou pral kòmanse avèk nou. La, anvan ke nou kòmanse, anvan nou fè demonstrasyon pwodui an, la yo sipoze mete riban sa pou cheve yo pa kwaze avèk pwodui an. La se vrèman enpòtan pou nou genyen riban sa yo. N ap jwenn yo, sa pral depan nan tout shop yo, n ap jwenn yo nan Amazon, nan Temu, nan Shein. M kapab di jan de riban sa yo, n ap gen bezwen yo. Se vrèman enpòtan. E premye pa apre nou yo fin mete riban, premye travay ke nou pral fè ansanm avèk yo, anvan yo aplike nenpòt pwodui la, se sèt men an. E sa ke mwen renmen, lè w ap fè demonstrasyon pwodui fasyal pou moun nan oubyen demonstrasyon pwodui yo, depi w ba moun nan aplike sèt men an, li pa ka pa achte l nan men w paske moun nan santi sèt men an fè yon travay espesyal. Si men moun nan graj, men moun nan gen vrèman zanpoud, men moun nan gen gwo ekòs ladan, se sèt men sa ka bay moun nan solisyon. Nou pral kòmanse. Premye pa nan sèt men an, lè w ap bay moun nan demonstrasyon, ki jan pou moun nan itilize l. Premye pa, m kapab di se premye pa sa, ki se krèm sa, se yon pwoteksyon pou men an, ki ede men an pou l vin pi swa, ki ede men an vrèman kòmanse soulaje men an, sitou men moun nan ki graj, moun k ap travay nan konstriksyon, moun k ap travay nan housekeeping, moun k ap travay nan restoran, ki ap itilize jan de pwodui yo. Sa se yon sèt nou kapab vann li trè fasil avèk moun sa yo, sitou moun k ap travay nan mekanik yo tou, men moun sa yo vrèman epwize. Nou pral kòmanse, se pa anpil, se yon ti kras. Nou pral kòmanse avèk madam nan anvan. E jan ke n ap gade la, n ap wè ke m pa nan demonstrasyon fasyal la, se pa yon bagay ou pral manyen figi moun nan, se eksplikasyon bay moun nan kijan li menm li kapab itilize pwodui a. Ou pa gen aksè, ou pa otorize pou ke ou manyen vizaj moun nan, nan oken ka. Ou pa kapab manyen figi moun nan. La, y ap bay men yo masaj, y ap avèk krèm pwoteksyon pou men an. E la, nou pral kòmanse avèk eksfolyan ki se pa 2 an. Se li menm, se yon eksfolyan, se yon likid li ye. Pwodui sa fèt a yo avèk baz de karite ki vrèman, vrèman bon, ki ap ede men moun nan vin pi swa. Sa vle di, aswè la, medam yo nan yon klas de spa, medam yo ap pran swen men yo. Se sa ki pwodui nou yo, se pwodui de kalite fè moun yo bèl, konfòtab. La, jan ke n ap gade a la, sa se pa 2 a, kote ke moun yo ap bay men yo masaj, moun yo ap rilaks la, paske yo nan yon klas vrèman, vrèman eksklizif pou yo menm. Apre sa, lè yo fin lave e bay men yo kont ti masaj, kounye a yo pral lave men yo. N ap gade la, medam yo gentan sot lave men yo, e men yo vrèman lejè, m kapab di tout ekòs yo la, pa la ankò. Apre men an, sa vrèman enpòtan nan fasyal la, apre ou fin itilize sèt men an, moun nan fin lave figi l, dezyèm pwodui nou pral itilize anvan moun yo gen kontak avèk figi yo, se zye yo. Pa egzanp, nou genyen pwodui sa ki vrèman efikas ki rele Makeup Remover. Li menm, li la pou clean, m kapab di bò zye a, paske pwodui nou yo pa kapab aplike yo vrèman nan zye a oubyen tou prè zye a. Se paske zye a se yon bagay ki sansib, se pou rezon sa, konpayi a fè pwodui sa, remove a vrèman espesyal pou pwodui yo, paske li gen vitamin E, li fèt avèk silikòn, li vrèman bon, e lè n ap aplike l, nou souke l, ki pral, m kapab di, clean pati zye a tou dabò avan ke menm nou aplike nenpòt pwodui nan vizaj moun nan. Lòt bagay n ap bezwen pou nou akonpanye l, n ap bezwen koton sa yo pou nou kapab bay moun yo, pou yo kapab pase. N ap bezwen koton sa yo. N ap jwenn yo nan Dollar Tree, n ap jwenn yo nan Walmart. Nenpòt kote w ap jwenn koton sa yo. Nan CVS, nenpòt kote w ap jwenn koton sa yo. E kounye a nou pral fè yo aplike. La, pati zye a tou dabò, nan yon fòm se konsa. N ap clean li konsa, y ap aplike li an fòm C, de anndan, an fòm C konsa. Yo ap clean tou dabò pati zòn e m kapab di zye a, paske se yon bagay ki delika, ki vrèman sansib, nou pa kapab aplike pwodui an, sitou cleanser nou yo, tou pre, m kapab di, zye a. La, kounye a apre yo fin clean, m kapab di pati zye a, lòt pwodui kounye a nou pral itilize ki se cleanser a. Ann kòmanse avèk pa egzanp mademwazèl de 16 ans ou plis lan, sa se cleanser pou li. La, li menm li pral aplike li, se premye pa, se cleanser, li pral aplike li nan tout vizaj la. Premye pa ki se nimewo 1 an, se cleanser a. Ahan, a dwèt la. Non, a dwèt la. Se avèk men an. L ap aplike l pou kont li. Ou wè, se pa anyen ki konplike, se pwodui a ou jis bay moun nan, pou moun nan li menm eseye, e ou ba l esplikasyon. Ou koupe l. Pati zye a pa ladan. Paske ou fèk clean li. Se la, bout la. Fon an, apati de la, rive tout anba l. Bò zye a non, e pou sa ou clean li an. Ou pase tout la. Bò anba zye a. W ap pran fon an, moute, tout sa. Nou pral pati avèk mademwazèl e bèl ti madam 15 an. Li menm, men li menm malerezman, li gen 15 an se vre, li p ap kapab itilize pwodui timoun 16 an, men nou ap ba li pwodui timoun 25 an. Nou konprann? La, li pral itilize l, li menm l ap itilize liy mov la pou li, paske vizaj li konbine, n ap itilize liy sa pou li, ki se liy mov la. Sa se Time Wise la, sa se savon an, cleanser an, se li menm la, pa 1 an, se li l ap fè. Nou pral itilize cleanser sa, m kapab di, pou moun de 45 ans ou plis, avèk bèl madanm sa ki se savon pa l la tou, li pral aplike l tou dabò. Sa se gam pwodui anti-âge la de 45 ans ou plis. Sa se savon an, premye pa se savon an, li pral aplike li avèk de dwèt sa yo, le pli souvan se de sa yo. L ap pase savon an nan tout vizaj la. Se pou rezon sa fè m di n ap bezwen ti tisi a pou moun nan pa pede leve. Se pou sa n ap bezwen ti bòl sa yo tou pou moun nan kapab seche l pou l retire savon an, cleanser an nan vizaj la apre l fin aplike l. Se pou sa n ap bezwen tout sa vrèman enpòtan nan kesyon fasyal la. Kounye a la, yo pral retire cleanser an nan vizaj la, y ap mouye tisi an epi y ap pase l nan vizaj yo pou yo retire savon an. Depi la nou kapab wè sèl savon an moun nan itilize nan figi l, figi moun nan kòmanse chanje atravè de sèlman savon. La, apre moun nan fin itilize savon an, moun nan rense figi li, kounye a la nou pral itilize chabon an nan figi moun nan pou 20 minit e apre sa moun nan ap retire l. Nou pral kòmanse nan mas chabon an, pa egzanp ti palèt sa, moun e pa avèk men moun nan pou moun nan lonje de dwèt li. Se poutèt sa konpayi a li menm li fè ti palèt sa pou aplike, m kapab di, e mas chabon an. Dakò? Yo pral kòmanse. Yo pral aplike mas chabon. Lè w remake l byen sèch apre 20 minit, kounye a yo pral retire li, yo pa menm bezwen leve, menm jan an avèk tisi an, yo pral retire li pou nou kapab kontinye. Bonita. Depi nan mas. E chabon, mezanmi, tout, m kapab di, si moun nan te gen lèt nan figi l, grès, lwil nan figi moun nan, mas chabon an ap retire tout, e moun nan depi nan retire mas chabon an, tou moun nan ap santi ke, e si se avèk, moun nan al lave figi l, moun nan ap gentan santi ke, tout grès la rete swa nan tisi a, oubyen si se nan douch moun nan soti l al lave men l, paske moun nan ap wè tout grès yo soti nan vizaj la. M pap ba nou manti, mas chabon sa, se yon bagay m kapab di ki vrèman, vrèman, se youn nan pwodui nou pa kapab pa genyen lakay nou pou nou pase mas chabon sa 2 fwa pa semèn pou ede nou retire lwil ki pou ede nou vrèman konbat akne. La, nan pati moun 16 ans ou plis la, apre lè li fin itilize cleanser avèk mas chabon an, li genyen, li vini avèk yon exfoliant ki vrèman ap ede timoun nan pou l eksfolye vizaj la. M kapab di sa li menm tou 2 fwa pa semèn. Kòm nou gentan use mas chabon an ansanm avèk li kounye a, nou pa bezwen itilize li, l ap kite li, l a itilize l demen si Dye ve. Menm jan an tou, pa egzanp, sa tou, si nou use mas chabon an, deja nou pa bezwen itilize sa jodi an, ki se yon exfoliant tou, pou, pa egzanp, moun 25 ans ou plis yo tou, nou pa bezwen itilize l jodi an, n ap kite li, e pou demen si Dye ve, si moun nan ta vle achte l. Men, pou kounye a la, nou pral kòmanse avèk vizaj li. Li menm nan pati sa, apre exfoliant an, li menm l ap itilize dlo, m kapab di dlo tonik sa li menm ki la, e ki, si moun nan ta vle figi a bèl, klè, gon lòt ekla, li ede moun nan, li bay figi a yon bèl koulè, li fè moun nan gon ti koulè ki fen tou. La, pa egzanp, yon timoun 16 an ap toujou bezwen koton sa tou pou l kapab toujou itilize, m kapab di dlo tonik la. Li pral itilize. Li pral aplike yon bon ti bagay nan vizaj la. Sa li menm, li vrèman bon. Li rele blanqueador, li la pou l, m kapab di, ekilibre vizaj la, fè figi vizaj la blan. M pa konn si l ap fè w blan menm jan avè m. Lòt blan yo, men sa fè w bon blan. La tou, nan 7 moun 25 an tou, apre lè nou fini itilize pwodui sa ki mas chabon an, la li vin avèk, m kapab di, idratan li, ki gen antioksidan ladan. Epi li gen krèm pou anba zye, li gen pwoteksyon, krèm pwoteksyon pou solèy la tou. Epi sa li menm se yon jèl ki pou restore vizaj la leswa. Men pou kounye a la, sa ke n ap itilize nan figi li, premyeman, sitou m konnen Ayisyèn yo k ap itilize sèt taymoz la toujou gen bezwen gon bèl ti koulè avan. Avan nou fè nenpòt bagay, nou pral pase, m kapab di, Clinical Solution koulè flamengo a. Se 8 gout. Lè n ap aplike li, se 8 gout. L ap ouvè nan pla men, se 8 gout. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Se 8 gout. Pa egzanp, lwil sa a, ki pou retire tach, fè figi a vin pi klè la, fè figi a inifòm nan, ou kapab itilize l 2 fwa pa jou, maten epi aswè, 8 gout. Anvan lè w fin lave figi w jan ke nou fè a, ou mete mas chabon an, la, li pral aplike l 8 gout nan vizaj la. Paske m konnen anpil nan nou k ap itilize sèt taymoz la, sitou kominote pa nou an, yo bezwen pou figi yo toujou gon bèl bèl koulè. Sa vle di, avan, depi w fin savonnen, ou pase mas chabon an, lòt pa ou sipoze fè, se pase, m kapab di, lwil booster koulè flamengo a, pou kapab kenbe figi a toujou inifòm e gon bèl koulè. Se 8 gout, pase l, lè w pase li, sa ke m ap ankouraje nou, lè w pase l nan tout figi a, toujou pase l anba kou a tou, dèyè kou a, pou tout sa yo kapab gen menm koulè. Ni anba kou a, tout dèyè kou a, sa yo ap gen bèl koulè, figi a ap vrèman inifòm. Pandan madanm nan, li menm l ap pase, konprann? E booster a, lwil la, nou ap kore avèk madam ki genyen 45 ans ou plis la li menm, la se sewòm sa. Sa rele lifting. Sewòm sa li menm, li la pou l, m kapab di kenbe vizaj la, retire pli nan figi a. Si moun nan nan laj, figi moun nan kòmanse tonbe, e m kapab di po moun nan kòmanse tonbe, sa vle di sewòm sa li la pou l kapab retire tout pli nan figi moun nan, rann figi moun nan djanm. M kapab di nan 745 an, sa se youn nan pwodui ki plis enpòtan nan 745 an. Apre savon an, ou aplike e m kapab di sewòm sa ki pou kenbe figi a djanm, jèn, se youn nan pwodui ki rajeni, ki kenbe figi a fèm. Lè po moun nan kòmanse, m kapab di lage. La, li pral aplike l tou, n ap ba l. La, apre sewòm nan, nou pral kouri dwat bò kote jèn madam 16 an. La li menm, apre ou fin pase eksfolyan an oubyen ou fin pase dlo tonik lan, la li genyen, m kapab di idratan tou, paske gam sa li menm, timoun 16 an gen 4 pwodui. La se idratan fasyal la, li pral aplike li. L ap ban m pla men an, n ap mete yon ti kras pou li. Epi l ap aplike. Sa se idratan. Li gentan bon pou jounen an. Nou ap kouri bò kote madam 25 an li menm. Apre ou fin aplike sewòm nan, ou kapab aplike, apre ou fin aplike lwil la, ou kapab aplike sewòm C plis E a nan figi a avan w pase krèm idratan. Sa li menm se sa yo k ap kenbe figi a. M kapab di figi a gen sewòm C plis E, li genyen lwil flamingo a ki ap bay, k ap kite figi a inifòm. Epi nou genyen timoun 16 an o plis la, li menm li gen idratan li. Pandan ke l ap pase krèm idratan, n ap kouri avèk 745 an. Paske li gen 5 pwodui. Apre ou fin aplike sewòm nan, la pwodui krèm vizaj yo gen 2, li gen 2 ladan. Li genyen krèm lajounen e krèm nannuit. Kijan ou kapab idantifye li? Yo pa menm koulè. Dakò? Krèm lajounen an gen menm koulè avèk tout lòt pwodui yo. E krèm leswa la, li diferan. La nou pral aplike l apre. Ou fin pase sewòm nan, fòk ou pase krèm di jou. La, li ouvri konsa, epi peze li. Ok. L ap pran yon ti kras. Ok. Pandan ke li menm l ap idrate figi l, e trè senp. Pandan l ap idrate figi l, nou ap kouri avèk madam 25 an. Apre l fin pase sewòm nan, kounye a la l ap aplike sa ki se krèm, m kapab di idratan ki pou jounen an, ki genyen antioksidan ladan ki vrèman bon. La, se pou moun 25 an. Pa egzanp, timoun 16 an yo, se trè fasil, se 4 pa. Se savonnen vizaj la, pase eksfolyan, retire li, pase dlo tonik la, epi pase idratan. Sa timoun nan sipoze fè li 2 fwa pa jou, maten oubyen aswè. Oubyen aswè, se vrèman bon. E la n ap kouri pandan ke li fin pase krèm antioksidan an, li vin avèk krèm pou anba zye a tou. Sa li menm pral vann 38 dola. Li pa nan gam nan. Si moun nan ta vle l, li genyen l, li vini apa. Si moun nan ta vle achte l, moun nan kapab pran. E la, li pral pran yon ti kras e l ap pase anba zye a pou kapab retire tout liy depresyon yo anba zye a. Sa se krèm pou anba zye. Dakò? La tou, nan krèm 45 an, li tou vin avèk krèm pou anba zye li menm, li gen 5 pwodui. Ann pran pa egzanp, krèm sa li menm li tou genyen yon metal ladan ki kapab ede, m kapab di moun ki nan laj avanse sa yo, retire tout pli depresyon yo. Men mwen sa m toujou rekòmande kliyan yo, se pou yo mete krèm sa sitou nan frijidè, e pa kote, e ki pou l ka toujou glase. E lè metal sa plis glase, li fè travay la pi rapid, epi tout liy depresyon yo soti pi rapid. Pa egzanp, la, Tèt sa tou fèt pou bay zye a masaj, pou fè e mouvman ki pou retire liy depresyon. Li pral kòmanse ansanm avèk li. W ap kenbe li konsa e w ap pase li konsa, w ap ba l masaj avèk tèt la. Konsa, epi w ap ba l masaj. Epi tout kontou konsa. Masaj. Ok, apre sa, pa bò kote pa l, sa e pwodui yo, moun 16 an, epi moun 25 an. La, m kapab di, nan demonstrasyon pwodui yo, nou sanse fini, men ou pa kapab kite lè moun nan fin use pwodui yo konsa, ou jis kite moun nan e konsa pou l ale. Pa egzanp, nou toujou genyen e fon de ten sa ki fèt e m kapab di li bay ekla e vizaj moun nan yon ekla ki vrèman e natirèl, yo rele l CC cream nan biznis la, ki vrèman bon. Anvan moun nan ale, moun nan aplike yon ti fon de ten nan figi a k ap kite, k ap kenbe figi moun nan, e m kapab di vrèman, vrèman bèl. Pandan y ap aplike l la, nou pral wè. Pran yon ti fon de ten. Se pa anpil. Ki pou bay figi moun nan yon ekla. Nòmalman. La, jan ke n ap gade, n ap wè lè figi a idrate, figi a gen yon lòt ekla trè bèl nan vizaj la, m kapab di. La, se moun 25 an. Sa vle di kliyan nou an, lè ke l achte 7 pwodui a konsa, li sipoze fè travay sa 2 fwa pa jou e nan figi li avèk gam pwodui a. Se sa ki jis yon demonstrasyon fasyal, yon demonstrasyon pwodui. E la, lè moun nan fin eseye tout pwodui a, epi moun nan li menm li pral di w kisa ke l te plis renmen nan sesyon an, ki tretman li vle, e kòman se sa pral depan de laj moun nan. E pou fini, moun nan ap pase krèm e idratan nan men li ki se nan sak men an, epi pou nou kapab e tèmine. Men an, paske talè nou te fè 2 pati, e la dènye pati a se 7 men an. Epi pou fini, nou kapab, moun nan kapab aplike yon ti glòs. Mezanmi, son tan espesyal vre. Se yon ka espesyal. Ya, tan vrèman espesyal. Men sa ye, mesye. M pa konnen non. Epi, moun nan kòrèk. Mwen te vrèman santi m kontan pou moman sa mwen te pase a. Vrèman chalere, m santi vizaj mwen fre, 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 ou konnen an. Mwen remèsye Madam Germanie pou bèl sesyon sa. Mèsi. Mèsi Madam Germanie, m santi ti vizaj la pèch. Yes. Oh, wow. Mezanmi, li dous, wè, li swa. Ou mèt tou mete yo nan valiz la pou mwen, m al avè yo. Pa egzanp, lè ou fin fè fasyal la pou moun nan, moun nan ka chwazi pou achte gam nan nan men w nèt. Yon gam konsa ka koute moun nan 350 dola. Sa se pou moun de 25 ans ou plis la. E sa tou, li kapab koute moun nan de 350 a 400 dola, paske sa li menm se set Time Wise anti-age la. Sa vle di lè w fin fè demonstrasyon fasyal la pou moun nan, sa vle di se pri sa moun nan ka tou chwazi achte tout liy nan konplè nan men nou.